la nan zòn Makonb, egzakteman, e nan ri Sen Matye, nou monte yon fabrik brikèt vejetal ki fabrike avèk fatra, e fatra agrikòl epi dechè de charbon ki nan mache yo ke nou ranmase. E li vin kreye anplwa nan zòn ke nou ye a la. E nou n ap ranplase moun k ap koupe pyebwa pou yo fè chabon. Nou ranmase po kokoye, nou ranmase bwa kokoye yo, nou ranmase lè peyizan fin rekòlte pwa kongo yo, nou ranmase bwa pwa kongo. E lè yo fè rekòlt mayi yo, e yo degrennen mayi a, nou ranmase bòk mayi a, epi divès dòt branch mòt, bagay ke laplipa de moun yo pa okipe, yo jete, yo panse ke se fatra li ye. Sa nou fè, se ke nou pran tout matyè sa yo, nou vini, nou mete yo an yon dwòm. Alò, avè mwen la, mwen gen sipèvizè a, e fabrik la, se Jean Marie Etienne. Se li ki òganize tout bagay sa yo pou nou avèk sipò popilasyon lokal la. E anndan sa ou ka wè ki kalite dechè ki ladan li. Se bwa kokoye a, bwa branch kokoye a, vye moso bwa pouri ke nou ranmase atè nan lari a, po kokoye ke nou ranmase e ke nou mete anndan li. M pral karbonize sa pou m wè, pou m montre nou ke se swa isit, ke se swa nan Grandans, ke se swa Gonayiv, nou ka fè menm travay la. Se yon alimèt m pase, m mete l nan dwòm nan. Fò w konnen anba dwòm nan pèse avèk de twou ki pèmèt ke oksijèn rantre ladan l. Nou pa. Une fwa ke dife a pran a lenteryè di dwòm nan, nou pran kouvèti la, nou mete sou li a mwatye. Konsa. Sa k vin rive, se ke oksijèn ap antre andsou, paske li gen de twou anba li. Epi, ou wè, li gen yon kouran dè k ap monte avèk è cho a la ki kòmanse boule. Bagay ki remakab ladan li, se ke ou pral wè ke fime k ap sòti a, si w mete men w sou li, li imid. Se imidite ki lan dechè agrikòl la k ap pati, se tout gaz yo k ap boule. E plis l ap boule, plis li pral fè fime blanch lan. Ou pral konnen ke ki lè chabon an bon, se lè koulè fime a kòmanse chanje an yon koulè ble. Ou pral wè menm fime ke w wè ki blanch lan, li pral ble kounye an la. E lè fime sa ble, ou pral fèmen kouvèti la konplètman. Sa k pral pase, se ke chabon an, kounye an la, l pral toufe pa tèt li. Epi chalè enteryè la ki te rive a petèt apeprè a prèske 1800 degre, 1900 degre, l ap etenn dife a epi l ap kontinye karbonize tout branch bwa sa yo. Alò, men kounye an la li fin pran, ou ka wè lafimen an k ap sòti, ki koulè l ye, e li cho wi. Dwoum nan li menm menm, li tèlman cho ke li boule, l ap boule penti a. Paske lè n fini avèk sa, nou fèmen ni, ou kite l fin karbonize. Le landemen maten, anplwaye a vini, li vèse l o sòl. Sa se charbon pur, li ekivalan an enèji a menm chabon ke ou koupe pye bwa. Mentnan pou nou te ka itilize li kounye an la pou nou fabrike brikèt, nou gen de sòt de mas ke nou frape sou li pou nou rann chabon an an poud. Sa, just gade pou nou wè kòman m fè li. Lè w fin kraze chabon an, ou pran l konsa, ou vin gen yon poudre de charbon. E se avè li ke w pral melanje kòl natirèl ke w fè avèk lam veritab la pou w fè brikèt la. Chabon sa, se dechè chabon ki sot lan mache Darbonne, mache de Léogâne e mache de Kafou Difò. Li gen tout kalite bagay ladan li. Li gen plastik, li gen papye, li gen bwa, li gen wòch, tout sa w vle li gen ladan li. Grenn mango. Alò, se pou m di nou ke se, premyèman, li kòmanse pa yon sistèm ke n ap netwaye mache. Lè yo pote poud chabon sa, se pa motosiklèt ki rive, yo pote 4 sak alafwa. Ce qui veut dire que se nan peyizanri an, ou konnen, yo pa gen, prèske pa gen cheval, se motosiklèt. Ti mesye yo fè kòb yo, e yo vin vann sak chabon an isit. Bon, nou pran chabon sa, premye bagay nou fè avè li, se ke nou pase l lan yon tami. E tami an, se ladan l nou pral netwaye li. Alò, nou gen Jean Baptiste ki la avè nou la, se youn nan anplwaye kalifye ke nou genyen yo. Epi, n a pral pase l nan tami an, paske nan tami an, li retire majorite dechè ke w konnen k genyen. Men la, men Jean Baptiste ap travay, epi w ap wè. Koupe pye bwa fè chabon an, se yon fason ki vle di ke pandan moman ou pa gen yon bagay aktif ke w ap fè, ki ou fè li kòmsi ke pou sove siti a, pèp la, men se pa yon pou di ke se yon aktivite ki ekstrèm, pou di ke pou kontinye a fè, paske lè w koupe yon pye bwa, mentnan kote w koupe l la, li kapab vin detwi, mentnan se plante pou plante l ankò. Men si toutfwa ke se sa li menm ke ou genyen w ap fè, lè sa a ke l avantaj pou peyi a. Men rezilta final la, lè nou fin bouyi e farin nan ke nou retire lan lam veritab la, e se kòl sa ke nou itilize pou nou melanje avèk poud de charbon an pou nou ka fè brikèt la. Se yon pwodui 100% vejetal, li pa gen okenn pwodui chimik ladan li. Sèl bagay m ka di ou, se ke nou ajoute un petit peu d'eau de javel, paske n ap met men nou ladan li pou nou pa pran enfeksyon, des trucs pareils. Men apre sa, pa gen okenn pwodui chimik ladan li, yon pwodui etranje ki nosif. E se l'une des raisons pour lesquelles que chabon sa, li pa fè lafimen. A chak 5 bouwèt, ou gon kantite de kòl pou mete nan 5 bouwèt la pou konnen ke l ap ba ou omwen 30 a 50 sak chabon pa jou. Sètadi, lè w fin rive nan etap sa a, w ap soti la a, pou rantre andedan an, pou pase nan dènye etap de pwodiksyon briquette de charbon an, jiskaske w rive nan sechaj la. Kounye an la, nou pral pase nan pwosesis de fabrikasyon brikèt la. E fabrikasyon brikèt la, li fèt lan yon machin ke mwen modifye pèsonèlman epi m adapte yon motè a gaz sou li. E direktè, demare machin nan pou yo wè kòman brikèt la fabrike. 70% pye bwa ki koupe lan peyi a, se lan boulanjri avèk blanchisri ke y ale pou moun fè rad yo pwòp, byen repase, epi pou pen ke n ap manje chak jou a. Men pou n evite tout koupi de pye bwa sa yo, nou sòti avèk yon brikèt. Fò n gade byen brikèt la, se pou ranplase bwa a k ap boule lan boulanjri yo. E li fonksyone menm jan, sa se yon gwo brikèt tou limen li ye. E gade gwosè brikèt la, epi m pa piti, gade gwosè bra m. Brikèt la pi gwo pase m. Li menm gwosè ak kwis mwen, si l pa pi gwo. Alò, sa m ta ka di se yon power pack li ye. Lè w mete l nan founo yo, li pwodui otan de chalè, pou m pa di menm plis chalè ke bwa ke y ap koupe a. E sa tou fèt avèk dechè, dechè agrikòl, ke nou plen nan peyi a, ke n ka itilize pou n kreye travay, epi pou n rann anviwònman nou ankò meyè, epi pou n ka viv byen. Dènye pwodui ke nou fabrike tou, se recho amelyore ke nou fabrike a, ki koute un tiers de pri ke recho k ap vann deyò a. Men ki osi efikas, pou m pa di menm pi bon e pi solid, paske nou fè l avèk de matyè resiklab osi. Se vye po machin, vye dwoum ke n ranmase e ke n achte tou, e nan tout kote k ap sal lari a, e ke nou pran, epi nou monte yon fabrik, nou fè recho a. M ap prezante w toule twa recho yo. Mwen mete chabon tou limen an ladan li pou n wè kòman chabon an boule. Li pa fè lafimen, e chodyè yo ki pral chita sou li a, yo p ap nwasi. E sann nan kounye an la ki jenere de recho sa yo, se yon sann ekolojik li ye, paske fò n konnen ke sann chabon se potach li ye, e farin lam veritab la se yon angrè li ye. Alò, lè n fin fè manje nan recho sa yo, pran sann nan, mete l nan jaden nou, n ap pral remake ke tout pyebwa nan lakou lakay nou pral vin pi gwo nèg. Nou fè dè syèk ap itilize charbon de bois, men n ap itilize l mal. Si depi le kòmansman, nou te gen recho ki te pèfòman, nou pa t ap nan sitiyasyon de kriz sa a. Paske o pwen de vi itilizasyon domestik, charbon de bois pa vrèman yon gwo depans de resous. Men se jan n t ap fè l la. Charbon ke, recho nou genyen yo dabitid yo, yo itilize twòp oksijèn. Ou konprann? Van an fè ke charbon an boule twò vit epi chalè a, jan nou fè l lan, chalè an vin gaspiye. Sètadi ke si nou fè de recho ki konstwi entelijaman, y ap pèfòme bokou plis epi avèk mwen de resous fosil. Sètadi ke se nou pou chanje sa. Se yon inisyativ ekstrèmeman enteresan, inisyativ sa a, ki ta merite ke nou gade kòman nou kapab devlope l, pa sèlman Bènagous, men lan tout Grandans lan, paske Grandans lan, depatman Grandans lan, li menase, paske gen anpil pyebwa k ap koupe pou fè chabon. E fòk nou rive entansifye yon kanpay de sansibilizasyon atravè alfabetizasyon ke n ap fè pou pèmèt moun yo konnen ke tout dechè vejetal sa yo, yo gen valè, yo gen valè, olye ke yo ap jete yo kòm fatra, ke yo kapab itilize yo pou enèji.